Izo brun. E ou menm k ap jere bagay sa? E wè kounye a m pa sou pale avè w a, se bagay foulay w ap regle. Lè w di dont le chef de gang Izo, ou ta sipoze mete antre parantèz, Izo k ap opere tèl kote, si w konnen. Paske souvan n bay enfòmasyon men n pa gen enfòmasyon. Sa yo e foulay yo ye mesye. Nou pa kab fè sa. Tande lasosyete. Lapolis debake anlè a, nèg yo kraze plizyè kay, se ke m te di yo pat, li pat nesesè, men gen anpil kay yo kraze, ke yo pat dwe kraze kay sa yo. Sepandan, yo kraze kay Yvelt. Yvelt, kèlkeswa sa yon moun pral di m, kay sa yo kraze pou Yvelt lan, misye pa ka inosan paske fò misye ta eksplike relasyon ke l genyen non sèlman ak Vitelòm, egalman ak Jackson Senatus ki se kouzen Vitelòm ki nan prizon, ke yo te arete nan moman l t ap soti nan yon sèvis lwa kay Vitelòm. E si pa t gen TT yo t ap libere misye menm jou a. S on kout men m ap bay peyi a. Sa di m pa pral plenyen pou kay Yvelt ke lapolis frape. N a vin sou sa. Mentnan, bandi yo kite lapolis fin ale, fin frape, apre sa, yo kache. Kou lapolis tounen, fè bak, yo reparèt. Gon bakòp ki gon nèg sou li ke m gen imaj misye, ke m p ap pataje avè n kounye a. Yo, misye tèlman son nèg ki frajil, yo rele misye Dezòd. Bo ti gason, bagay, ou konprann, nèg k ap douko tou. Bo ti gason. E sa k fè medam yo, atansyon nan lari an. Men m poko ap montre n imaj misye. Bon, bon, m eseye teste bòn fwa lapolis toujou. Yo rele misye Dezòd. Men misye tèlman frajil, yo rele misye Dezòd. Nèg yo debake ayè nan Dyeron, nan lakou Dyeron, nèg yo tiye yon nèg ki rele Milè. Yo touye misye sou baz ke misye ap bay lapolis enfòmasyon. Podyab malere a. Paske m aprann ke misye yon nèg ki konn travay tè, travay bay epina, bay sa yo. Ta sanble misye ap plenyen. Tande byen nan ki kote popilasyon an twouve l wi. Milè genlè t ap plenyen paske l di zòn nan pa t konsa, se nèg sa yo ki vin fè zòn nan vin gate konsa, kounye a lapolis ap pete bal etsetera. Lefè ke misye di sa, nèg yo fiziye misye yè. E bakòp ki fiziye misye a, se bakòp dezòd la menm ki tiye misye. Yo akize misye de toutè lapolis. Se pa ti bagay k ap pase Ayiti la non. Sa di se gwo bagay k ap pase a wi. E sa t fè mwen panse ke pou lapolis ka mennen yon bon operasyon anlè a, lapolis bezwen genyen bon enfòmatè kredib. Ki pa twò fasil. Paske anpil enfòmatè yo pè travay ak polisyè. Nèg yo debake nan lakou Deniz. Dayè, oh, bon m fon ti kite sa. Nèg yo sezi yon kay, ta sanble kay sa e pou yon polisyè. M pa bezwen bay non polisyè a. Nèg yo sezi kay la, yo genlè te gen enfòmasyon kay sa e pou yon polisyè. Se yon kay ki touswit aprè pon charye. Nèg yo sezi nèg yo sezi kay la. Nèg Vitelòm yo ap pale. Vitelòm, misye pa gen stabilite menm jan avan. Men misye pase prèske tout tan l nan Dime. M di lapolis sa chak jou yo pa okipe m. E pa vre m ap di w men sa yo ka fè pou yo pran Vitelòm. E pa tout maten an la Vitelòm atè a wi, ap vire wi. Lè lapolis kouri dèyè misye, sa k fè yo fè anpil twou. Paske cha yo pa ka kouri pou travèse twou yo ak fasilite. Sa di letan pou cha a monte e nèg yo gen antèn yo. Pandan m ap pale la nèg yo gen yon machin lapolis, yon Nissan patwòl lapolis nan men yo. Lè nèg yo ap opere, yo gen megafòn yo itilize. Swa pou yo di moun yo antre, oubyen yo di moun yo kouri, etsetera. Yo gen megafòn yo avèk yon machin lapolis ki nan men nèg Vitelòm yo. Gade yon peyi mesye. Shabazz. Bondye beni m. Sa ka pase lakay la pa dous vre. Nou panse n lib, sanble l pa janm sa vre. Politisyen bloke peyi n lè yo vle jan yo vle. Restavèk boujwa yo pran pòz an favè pèp yo ye. Paske si lapolis pa gen enfòmatè atè a, li pap ka bay rezilta, banm bon egzanp. E sa k fè m pa konn si se move gid lapolis genyen, paske fòk lapolis pridan tou ak moun k ap gide l. Paske gen dwa nèg k ap gide w la, sa fè pa l l ap regle. Gen 2 kay lapolis kraze, alòske kay ki anfas lapolis la, se kay sa pou l te kraze wi. Alò, kay ki anfas de sa lapolis kraze a, se sa pou l te kraze wi. Se ladan l bandi yo ye pase tout jounen yo wi. Lapolis pa kraze kay sa, alòske l kraze 2 sa k anfas li pou 2 malere. Ba yo anpil. E pa vre monchè bay kes. On maten ap di w Vitelòm atè a monchè. Lè lapolis kouri dèyè misye. Se kou se m te di lapolis sa. Ou pa ka ap mennen operasyon w ap chèche Vitelòm. Pandan gen yon patwouy ki ap monte sou Dume pou n pa boukle nan tèt galèt wòch blanch. Paske gen yon wout, lè w monte Galèt Wòch Blanch, w ale nèt nan raje a. Lè w vire agoch, ou travèse kote t gen dlo a anba pil zèb raje yo, wout sa pral mennen w nèt sou Double Harvest, bò lopital la. Sa di tout zòn sa li kontwole pa Vitelòm. Sa di si w ap mennen yon operasyon chèche misye, ou pa ka sèlman on è yon pil machin ap monte anlè pral nan kò, l ap kouri monte anwo. Kounye a, pou w ka byen sène misye, Pandan n nan Dume, on gwoup ap sòti nan do nan ti milis sou zòn Jaden Rezen an, on gwoup gentan tabli baz li sou Double Harvest, on gwoup gentan rete anlè. Mesye, mobilize on 1000 polisye pou mennen operasyon serye. Se sa pou n fè. Mobilize on 1000 polisye pou n ka mennen on bon operasyon. Sinon n p ap janm bay rezilta eskonte. Okontrè, nou fè nèg yo vin pi vyolan e yo ap kontinye tiye malere nan zòn nan, pretekstan ke se malere sa yo k ap ba n enfòmasyon sou yo. Nou pa tande TT. Nou pa, sa di si n pa tande m, paske mwen m pa konn kiyès ki chèf operasyon. Gen bagay m pa ka di nou an prive, men gen bagay m ta byen renmen di nou an prive si n ta vle. Pou n ta byen kowòdone yon operasyon. Mwen e pou peyi a m ap travay, m pa p travay pou pèsòn. Men si se sa n ap fè la a, kouri, monte, pete bal, Vitelòm ap la pi rèd, bandi yo ap la pi rèd, anyen p ap rive yo. Men si n mete yo nan mitan, sa di lè yo panse yo pral kouri monte sou galèt wòch blanch, epi nou tou bare yo la. E se yon ekip raje ki la a. Nou pa bezwen elikoptè vre pou n mennen operasyon. Nèg yo se atè a yo ye. Nou ka atè a tou. Men fò n konnen, fò n gen zòn, fò n konn zòn nan nan men nou, fò l nan pla men nou, si n pa gen enfòmasyon. Enterè Jewòm, si n pa gen enfòmasyon, n p ap ka mennen operasyon kòrèk. Sa di l p ap ka bay rezilta. Sa di ke gen kote, imajine ke kote t gen ti gaz pwopàn nan lakou sa, Ala popo. Ou pa di m ou pa ou rive la monchè. Ou pa gen enfòmasyon. Ou konprann sa m di w? Sa vle di, lè w pran Ti Wobi, se kay, e kay Ti Wobi wi, baz Ti Wobi wi. Ti Wobi atè a l ap frape. Sa vle di, si lapolis pa janm gen bon detay sa yo nan men li, li gen rezilta l p ap ka bay. Ou konprann sa m di w? Donk mwen panse ke fòk lapolis aranje l pou l gen plis detay. Pa egzanp, gen yon ti jenn gason ke m p ap di non misye. N ap travay, nou p ap di non misye. Misye pitit yon polisye. Yon polisye ki nan palè nasyonal. Pitit yon polisye ki nan palè nasyonal wi. Misye nan gang Vitelòm nan wi. Misye menm menase papa l wi. M pa di w gon ti gason ki ap frape nan gang Vitelòm nan. Misye se pitit yon ajan, yon ajan 4 ki nan bim. On ajan bim wi, misye se pitit yon ajan bim li ye, misye nan gang Vitelòm nan. Misye menm menase pou l egzekite papa l. Timoun wi. Ayayay, gade. Donk, gon ti piti, misye se pitit on polisye ki nan palè nasyonal. Se misye ki prensipal antèn nan Dyewon pou nan Dyewon pou Vitelòm. Se yon peyi difisil. Donk mwen panse ke fòk lapolis tcheke sou lè w pran Sobner, Ti Robi, Dida, pitit Kenòl, Fefe, ti gason, chofè machin. Sa di, aboutoum, tout nèg sa yo, se yo menm k ap bay tout pwoblèm sa nan Nway, soti Nway rive Dyewon. E m ap travay sou imaj tout pou m ede ti kout men m ap bay la. Paske l pa nòmal. Sa di nèg yo gen yon Nissan Patrol nan men yo, y ap frape. E se nèg Makaya yo menm ki ap kòmande Nissan sa. Monte sou li, nèg yo gen megafòn, yo gen inifòm lapolis, kareman wi. Sa di, gon Nissan Patrol ki nan men nèg Makaya yo. Se pa polisye t sou yo souple. Se bandi ki sou machin sa a. Alòske se machin lapolis. Non yo pa tande sa m di a. On Nissan Patrol ki nan men nèg Makaya yo, bandi sa yo. Nèg yo gen inifòm lapolis, nèg yo gen sirèn yo kòrèkteman, yo epi yo gen megafòn yo itilize lè y ap pale ak a moun nan zòn nan. Se pa machin, se pa vrè polis li ye. Se bandit ladan l. Nou peyi a pran nan konplo. Se pa ti konplo piti. Sa vle di ke rive atè a la se pa yon bagay fasil li ye. E sa t fè gen anpil twou nèg yo fouye pou anpeche ke cha monte, pou anpeche lapolis rive nan nivo sa. Men mwen panse ke si lapolis aranje l pou l chèche plis detay, aktyèlman lapolis detwi yon lodè pou nèg yo. Yo gen yon lòt, yo gen yon grenn lodè nan men yo la. E kiyès k ap kondi lodè sa pou yo? Se Pouchon. Se Pouchon k ap kondi lodè sa. Nèg Pènye misye ye. Misye konn kondwi bako lodè byen. Dayè misye te toujou nan rivyè ap travèse bako lodè. Misye te konn kondwi pou nèg yo. Lè yo t al pran materyèl chòzè chansi lòt bò a, ebyen misye se li ki te kondwi pou nèg yo. Sa vle di ke depi w wè lapolis ap monte anlè a ak ba nan galèt la, Donk baz nèg yo gentan okouran baz eskè gentan ap frape nan galèt wòch blanch. Tou prè Dyewon. Fòk lapolis gen plis detay. Sa vle di ke e aktyèlman se Pouchon t sou lodè a. Se misye t konn ap viv nan konn ap vann nan biznis se vite a. Sa di kounye a l kite biznis la, l ap fè wout ak lod ak bako a, ou konprann, l ap fè wout pou nèg yo fouye etsetera bagay. Donk se misye k ap kondwi bako lodè ke nèg yo gen nan baz la. Misye rele Pouchon. Men sa k Ayiti a.